fè l pase mizè. Men pandan sa, m pa pral fè anyen lakay la kounye a la. E sitou depi nan zòn sa a m ye, m gen chans jwenn bèl, bèl lady. M ap poze m la, boulòk mwen la toujou, kòmsi m wè sa k ap pase, sitou mwen yon grenn la, li pa tèlman mal menm. Gad on vi se vi blòdè. Kèt, gad on bèl bebe k ap vini. M te di n jounen an pa ka pase mal. Oh! Ban m ranje figi m, ou konnen m pa gen miwa. Ban m gade m wè kijan sa ap soti. Hello! Salut demoiselle. Bonswa, kòman w ye? Lè fon ti avanse m pale w. Ok, pa gen pwoblèm. Kòman w ye? Mwen trè byen ak Jezi. M raple Jezi sa a non. M genlè pa raple w kiyès non. Fasil pou mwen. Serye wi. Fasil. Daprè w, premye fwa w wè m. E kòman w ye menm? M anfòm, ou pa sonje ti patnè ki te kwaze avè w la devan? Vrèman. Kòman w rele ankò menm? Junior. Ah, Junior. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. Ok. M toujou pase la trè souvan, kòmsi m jis pa wè w pase la ankò, men jodi a m kapab toujou yon chans li ye, m rakontre w sou wout mwen ankò. Pa vrèman non, m toujou konn sou lari a, men m pa tèlman fè wout sa rapid. Oh, ok, apre sa di m non sa w regle, kòman tout bagay. Kòman w ye, kòman fanmi ye, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi cheri, apre sa di m non sa w fè de. Ah, tout sa ki bon, ou konnen. Serye wi. M pap ba w manti, ou konnen mwen rankontre w sou wout mwen ankò m santi se yon gras Bondye fè m. Vrèman? Franchman, m pap ba w manti, depi le jou ke m fin rankontre w pi ba, pi devan an la, ou sonje lè n te wè w lòt bò a la? Depi lè sa m pap ba w manti, sèl ou menm sèlman ki ret nan lespri m. Franchman, w domine m. Kot sa w pa t ka di a gason yo di w wi. Nou gen may pase fisèl nou. M gen dwa jis yon sèl fwa mwen, m pa vle di se may nou gen pase vèmisèl la, se tout moun pa menm jan. On segonn se twòp pou m di w ke m renmen w. Sa k pase konsa menm, sa k pase konsa? M gen 2 randevou la, m gen an men zen blowòp mwen la, lajan m fini, ou konprann lajan l te bay la fini. Genlè bon se timoun nan l te bay la ka fè yon bagay. M pa renmen jan manzè ap jwe a non men sa m pral jwe. Shit man, sa m pral fè, sa m pral fè? Kyèt men, manzè ap blow up mwen, manzè ap mal jwe men. Depi avan yè manzè ban m yon ti bras men. M ap tann apèl manzè men, manzè pa janm rele m pou l di m sa k genyen menm. Ah, manzè ap blow up mwen. Sa k genyen menm mwa kay la rive la pou m peye la menn. Nan vrè dèk yo, m pral tcheke manzè bagay la mal mal manzè. Manzè ap mal jwe. Sa k genyen menm, gade. Bagay yo dwòl la menn, fò m tcheke manzè. De tout fason fò m tcheke manzè. M pral benyen la apre sa la m al tcheke manzè. Ok. Apre sa, bon, sou wout mwen m ye la wi, m te byen prese. Di m non. Men jis se kòmsi, piske m ta renmen wè w ankò, piske w prese, m p ap tèlman kenbe w sou wout ou, n ap jis pataje nimewo, epi jis, m pa konn si sa ap deranje w. Bon, m pa vin, m pa fin di sa ap deranje m non, men ak kondisyon ou gen lè pou rele m. Paske gen nan nou lè yo bay, lè yo ban nou nimewo telefòn yo, nou deranje moun, nou rele moun a nenpòt ki moman, san nou pa konn si moun nan pa okipe. Kò m pa fonksyone konsa mwen menm. Non, kounye a e kòmsi ou pral ban m orè a, kilè m kapab rele w e kilè w ap toujou disponib. E kòmsi m jis, m pa kwè m ap jis fè yon bagay ki pral soti kontrè ki twò. Ok, ebyen pa gen pwoblèm. W ap mete l la mwen osibyen w ap fè, ban m pa w la pito. Ban m ba w pa m. Ok. Bon, mèsi. Se Landy. Epi, m gentan konn w deja se Junior, jis m pa ba w manti, m te vrèman kontan wè w. M kwè kounye a m gen nimewo w, m ap ka rele w. Epi n ap pale plis. Dakò, kòm nou gen kontak kounye a, m kwè sa p ap deranje w pou n fè ti pale, men m prese wi, m ale. Ebyen ok, a pwochèn fwa. Dakò, yon lòt fwa ankò. Hey, m pap janm sezi konsa. Mesye, fò fonksyonèz ye wi. M byen renmen ti nèg la wi, m ap fè rizib. Bondye k fè m rankontre avè l la. M tou jwenn kontak li la, monchè, m pral byen pase, wi byen. Hey, M fèt pou ou wi pitit. M wè w t ap fè enteresant, ou te panse m pa t ka jwenn yon gason. Wè kounye a la, byen ke m poko gen, m poko pran sans mwen pou m al analize misye non, men kounye a cheri, m gon ti diri 100 pay la. Ou wè la, lè m kòmanse jere l, wè l, haa! Danje pou ou. Gen bagay, yon grenn jènjan pa vann nan mache non. E kòmsi m kwaze l la, fanm sa tou fèt deja, dayè m gen nimewo l. M pa pral mete m estipid, depi l di m pa rele l, m cool. E kòmsi tout jènjan ou dwe itilize pasyans nan lavi w. Epi kounya m ka antre lakay la pase m jwenn boul chans mwen. Hey! Wouyy! Gad yon plezi blòdè! Lè w fin abiye w konsa, ou tankou Bri Jilbè, tout fanm pran feeling. Ah cheri, tonton w wi m ap tann la. M te gen randevou ansanm avè l, li te di konsa l ap pran kòb pou mwen pou m te ka achte bagay pou manje. Kounye a m ap tann li, m wè l poko ka parèt, m pa konnen li genlè gen kèk ti reta. Wè sa m di la, li pran kèk ti reta. M ap depale pitit dat. M rete m ap tann li la m wè si li ka vin. Pwoblèm. M on bèl tifi nan lekòl la ki bezwen zanmi m. E vre. Tèt chaje. Nan lekòl la, ki jan de timoun li ye? Li rele Anaïka. E vre, mwen ba l fè zanmi pitit moun. Al fè zanmi pitit mwen. Talè pou ou lè w vin gran pou w vin tonbe nan move zanmi, ou deja pa menm gen papa, e mwen k manman w, e mwen k papa w apre Bondye. Avè frè m nan la gen detanzantan ki ban m ti èd avè w. Ou konprann sa m di w? Vye travay sa m tèlman redi ladan, frè m nan pa menm vle m ale menm ankò. Ou tande sa m di w la, m pa vle w al pran, al nan zanmi, kounye a la, ou tande gen pwoblèm. Dayè pitit sòèt wi. Ou tande sa m di w la? Pitit sòèt wi, m pa vle w al tonbe nan move zanmi. On bèl tifi ye. Papa genlè gen lajan. E vre, gen dwa sa. Ou konnen, nou gen 10 dwèt, tout, yo tout 10 dwèt yo pa gen menm longè. Papa l ka gen ti mwa. Manman, m ta renmen bèl menm jan avè yo tou. Tout timoun nan lekòl la bèl, sèl mwen menm ki pi lèd. An chè, ou lèd? Ou wè sa Landy ap fè Winley la, li pa bon menm non. Fò m fon fason pou m esplike Winley pou pitit la pa pran. Menm ke m konnen li ka pa kwè m, men fò m di l sa kanmenm. Kòman w ye la madanm? Oh, sa w gen la madanm? Pa renmen non. Mwen la wi. Zanmi, sa w gen w bèl konsa? Sa sonje. Tèt chaje, w ap byen pase ak pitit ou a mari? Sèl m gen zen nan menm zen an près. M ap chache ti dlo m kite la menm m pa ka jwenn. Ah men ban m zen mwen madanm, ou konnen mwen fanm m gen. La. Ou gen kèlke semèn nan men w. Se kounye a la gen zen. Papa pitit la vin dèyè pitit la nan men m. Nèg la menm k ap okipe pitit la, ou konn sa k pase? Nèg sa m pa konn sa misye dekouvri. M pa konn anyen de sa k ap pase yo, senpleman m rankontre ak nèg sa pitit. Nèg sa fout m yon bourad, gade l. Wi, wi, koze sa. Non, pa gen de bagay serye wi. Nèg sa ban m yon bourad pitit. Gade, m konn kou m kase jou a wi. Manke mouri. Ou pa mande l kisa w fè li, hein? M ap mande l sa m ka fè, li pa ka pale. Jiskaprezan m pa janm konnen sa m fè ansanm avè l. Tou senpleman, m pa konnen li te rekonsilye ansanm avè m, men m pa konnen si se an de kè, si l gon rankin nan kè pou mwen. Men sèl sa m konnen pitit, genlè papa pitit la jwenn ak misye, dwe fè kèk bagay, mwen se sa m te ka di, paske pou jan m wè nèg sa kole nan kò m pou m remèt pitit sa, m pa konn si se yon prank. A men depi w wè sa la ak papa pitit la ou rankontre l, li ka fè li bay kèk gwo presyon pou li ka bay pitit. Li kapab sa wi pitit. Nèg sa pa t janm konn mal aji avè m pou m gade jou sa, li tèlman danse sou mwen pitit m pa konnen menm. Gade li ban m yon bourèt m ay tonbe lòt bò a wi. Tèt chaje, bagay sa m fè m ri wi. M sezi pitit. Mwen m te pale w madanm, m te di w reziye w. Se mwen ki pi lèd. An chè ou lèd? Ou pa lèd non, ou pa gade ti lèd cheri, yon bèl pitit m genyen. Ou genlè pa banm ranje chapo a byen pou ou pitit fi m. Ou lèd, ou pa lèd non. Blonde pa okipe yo. Menm lè yon moun frekan pou moun ta frekan pou moun ta di w lèd. Lè fini di w cheri e malerèz mwen. Men okipe w jan m kapab pa gade nan bèl moun tande. Tande, dayè pitit sòèt ou ye, ou deja pa gen papa deja. Apre Bondye mwen k manman w pyès moun tande. Menm lè yon moun ta di konsa w lèd, pa okipe yo. Fè kòmsi w pa tande yo. Dayè, m fè efò mete w nan yon bon lekòl. Tande, demen si Dye vle, pou w ka vin yon bagay. Ou tande? Dayè lè m mouri, e sa m ap kite pou ou. M p ap kite lòt bagay pou ou ankò tande cheri m nan. E sa m ap kite pou ou. Dayè w bèl ti pitit mwen, okipe moun tande pitit mwen. Ban m rete la tann tonton w toujou. Mezanmi, pou dat m kanpe la mezanmi, m ap tann Junior, m pa wè l, men la deja plen bigay deja. Nou genlè prale Elif. Tande? Nou genlè prale, m ap rele l nan telefòn pou m konn sa k pase l. Bonswa sis, kòman w ye? Kòman w ye la freo? Wi, sa va cheri. Nou tonton wi. E pa fòt mwen si w wè m pran pit lan, fòt mwen non cheri si w wè m te pran pit lan, konnen wout la t bay bloke se m gentan konnen w fò ap di konsa fò w pran pit lan pa janm rive men w konnen e pa fòt mwen. E jis yon ti bloke te ka wè sa di m konnen m pa wè l bloke. A mwen la freo, n ap gade. M wè demwazèl nèt wi. Ah men Elif demwazèl nèt wi. Fè m pale. Tèt chaje. Fè m pale, Elif ap pale yon pakèt bann pawòl tou freo m pa ka konprann. L ap di konsa yo nan lekòl kote m mete l la pou l wè timoun ki bèl, m tande gen yon ti piti ki rele Anayika, Anayika byen bèl li bezwen zanmi l. Mwen m di l pa gade sa moun, sa pa gade m sou pitit moun dayè m pa gen nan men m papa l pa okipe l se ou menm k ap ede m avè ti travay la ou pa menm vle kite m al nan travay la non. Jis fò di, fò pale de lavi an tou pou l eseye konprann li kòmsi jis pa ap gad sou sa lòt timoun epi pou fresh yo kòmsi jis pou l pa tèlman pouse aleksè pou l fè w fè sa w pa t dwe fè, pou l pa fè sa l pa t dwe fè tou. Wi mwen e sa m pale, m di pa okipe avèk pa gade sou timoun, paran yo kit paran yo gen kit paran yo pa gen sa pa gade m wi pase m okipe l jan m kapab. Bon ben ok aprè sa pa anyen non jis se yon ti kòb m te pote pou ou ou konnen fò w pap ka lage w nèt a sa. Ah e m konn sa freo e sa fè m renmen w. Ou konnen e kòmsi l pa anpil non men ou mèt Ah pa gen pwoblèm. Li di ansanm a sa. Ah ben ok mèsi wi cheri m nan. Ok pandan sa m te kontan wè w m jis ap m te kontan wè w. Ah ben ok mwen menm tou frè m te kontan wè w tou. Ok n ap pale. Ah ben ok n ap pale. Dakò frè m cheri. Tonton ale wi cheri. E sa fè m pa ka pa renmen frè m vre wi. Frè m depi frè m pa banm ti kòb mwen tande. Si Midou te konn fè menm jan sa l pa ta konn maltrete nou. Nou t ap byen alèz, se pa vre? E cheri m, nou p ap ka rete non epi bann ale. Genlè m pral pran kran fanm latibonit wi mwen menm. Pou m met sa, pou m met de mesye yo alèz. Se ant pou m di Wenley pitit la pa pou li, m remèt papa pitit la pitit la dekwa pou m ka soti kò m nan jwèt sa. Anben konsa l ye menm wi paske si w pa di misye sa w kite se nan bouch yon lòt moun li vin konnen bagay la m gentan di w sa deja bagay la ap trè grav pou w si m ou menm m mete misye chita m pale ansanm avè l. Pitit genlè se sa m pral fè wi. An palan de sa pitit, ou konn tande yo di w yon ti diri san pay lòt epi m ap pase dèyè a la. M rankontre yon ti nèg. Sa cute. Ah, ou p ap kite ou menm. Tèt chaje. Konnya mò gwo pitit, mò gwo pitit nan men w. Papa y ap goumen ansanm avè l pou renmèt li, yon lòt nèg ap swen l menm. Ki pa menm pitit li menm epi kounye a ap pale de ti diri san pay. Anben pitit, jwèt sa w pa t konnen, Wenley ap maltrete m. Papa pitit la se pitit la li bezwen, li pa bezwen retounen ansanm avè m. Sa pou m fè, m pral rete konsa, m pral soti zewo nan jwèt la, ou t ap ri m. Tèt chaje madanm. Lavi la m pa nan renmen. Ou p ap chache yon mennaj ou menm? Oh mennaj, m pa bezwen mennaj non. Tèt chaje, ebyen mwen menm, m ap jwe pou m genyen mwen menm. Wi jwe jwe w men sèlman moun pale w si pa di papa pit la fè l konnen pit la pa pou li. Genlè m ap tou fè wout la wi madanm m ale m kite w la wi. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Anmwey. Pa nou di byen, men ansanm avè yon nèg k ap swen yon pitit ki pa menm pou li menm, e papa pitit ap goumen pou li. pran pit la, epi kounye a pou l ap di m ki jan yon ti di konsa m pral fè. Mezi. Tèt chaje. Antouka mwen papa, m p ap ret lontan, m ale. Oh, se pa Nadou? A ou sa wè? Kèl li an.